Denis. Sénateur, bonjour. Bonjour Gary, bonjour Scoop, bonjour à tous les auditeurs, auditrices de Radio A. Kijan w ye? Ben, poze dousman, e n ap swiv. W ap swiv, men gen yon asanble nasyonal demen. Èske w pare pou asanble nasyonal demen? Ekoute, jiskaprezan, m pa gen fèy de wout la nan men m. E jiskaprezan, depi avanyè, m ap mande kisa ki nan fèy de wout la, paske nou yon gwoup, e gwoup la, nou byen detèmine e nou di ke y a des principes et des règles du jeu qu'il faut les respecter. E jiskaprezan, mwen menm antanke senatè, mwen pa gen fèy de wout la nan men m. Donk, j'attends toujours, hein. Èske sa vle di ou p ap la demen? Bon, si m pa gen yon fèy de wout nan men m, sa m pral chèche nan Asanble Nasyonal? M pa pral fè sosyete a, oubyen peyi an, oubyen tout Ayisyen, oubyen tout moun entènasyonal ap griyen dan sou nou, paske nou sanble de minè, de moun ki pa konn sa n ap fè. E n ap antre nan yon asanble, e tout moun konnen politik, kisa politik vle di. Wè, se enterè peyi dabò, e answit les intérêts du groupe oubyen les intérêts ki gen politik ladan, ki sa depann de nan ki kote ou kanpe. Donk si jodi an pa genyen enterè peyi an ki se dabò, epi n pa wè li, nou wè se enterè yon gwoup moun ki mete an je, ki vle kenbe yon pouvwa, vle ret sou pouvwa, bon ekoute, sa m pral fè nan Asanble Nasyonal, m pa pral bay kou a, men menm m p ap la, si se konsa sa ye. Èske ou menm kòm senatè de la Repiblik, ou genyen de kloz ke w ta renmen, de revandikasyon w ta renmen mete, oubyen de lide ke w ta renmen fè parèt nan fèy de wout sa? Paske chak, m tande senatè Senatus di li menm li ta renmen pou yo mete piblikasyon lwa sou frè eskolè, gen moun ki ta renmen mande pou yo modifye kalandriye a, e kisa ou menm ou ta renmen genyen nan fèy de wout la? Ekoute, anfen, anvan ke n abòde sou li, m ap di ke le sénateur Senatus, j'adhère, paske se pou une bonne cause. E sa l mande a, mwen menm kòm senatè, e m panse ke deja m santi m alèz ladan l. E men pa bliye ke nou nan yon gwoup, e malgre ke y a divèjans nan mitan gwoup la, paske koute, gen de moun ki ale e negosye au nom du groupe, alò gen de senatè, men ki nè pa otorize, ki pa t otorize al negosye. E anplis, sa y ap negosye a, nou menm nou pa konnen. Donk, jodi a, nou gen yon bagay byen detèmine, nou gen yon gwoup de prèske 5 a 6 a 7 nèg, paske gen alye, paske nan gwoup la kapab gen 5 moun, kapab gen 2 alye oubyen 3 alye ki pa vrèman nan gwoup la. Men ekoute, nou te di klè, nou te di klè sou de pwopozisyon ke nou te fè e nou te mande pou yo chita avè nou pou nou negosye l. Paske, ban m di w yon bagay, Gary, tout bagay se negosyasyon yo ye. E negosyasyon pa vle di sèlman pòs oubyen lajan, oubyen gen bagay ki pi gran ke lajan. La stabilite politik ke nèg yo ap di a, li pi enpòtan ke lajan. Stabilite politik la kapab fè nenpòt ki moun fè kòb. Men pou genyen l, fò w chita pou genyen l. Lè w gen de moun tankou Danton k ap fè dezòd, ki ap fè de bagay ke nou p ap janm di pa t gen vòlè sou Martelly, nou p ap janm di pa t gen vòlè sou Préval, nou p ap janm di pa t gen vòlè sou Aristide. Men yo pa janm met baliz pou anpeche vòlè yo vòlè. Donk, jodi an, pandan n ap pale la, gen vòlè nan mitan prive a. Donk, ekoute, èske se sa ki enterè nasyon an? Ke chak moun ki monte ap di gen vòlè, gen vòlè, gen vòlè, oubyen ap fè abi al arete moun san ke yo poko menm denonse, Kou sipèryè dè kont poko menm fè ankèt, oubyen ULCC, oubyen moun ki plase pou fè ankèt, yo pa janm fè ankèt. Donk, ekoute, sa yo se yon pwen fò, ke stabilite ke nèg y ap pwone, ke yo di prive a kapab bay la, se premye bagay pou yo bay. Se fè lwa, fè sa lalwa di, ann avanse pou n arete nèg ki dwe arete, men sesi, pa sèlman de l'équipe de Martelly. Sa c'est une demande ke mwen menm pèsonèlman, m te di ke il faut que nou fini avèk cette histoire de chak gouvènman k pase, m di entèl vòlè, entèl vòlè, men yo toujou nan lari an. Wè, epi kounye des anciens voleurs, kounye se yo k ap di moun vòlè, paske yo pa t gentan fè deba avè yo, yo pa t gentan arete yo, paske la structure de l'État pa pèmèt yo fè li. Enben, jodi a, nous sommes tous des farceurs. Nou se yon pakèt bann blofè. C'est ce que j'ai demandé. Men menm di, ann fè yon bagay serye pou peyi a. Kòm Thomas Sankara te fè an Burkina Faso. Se yon bagay senp, wi. Èske sa vle di, senatè Edo Zeni, ou menm, ou idantifye sèten moun ki nan pouvwa prive a ki se de volè, lefètke yo pa t mete yo nan prizon, kounye a, menm moun sa yo, y ap idantifye de lòt moun ki nan pouvwa Martelly a kòm de volè. Et c'est ce que j'ai dit, oui. Et je confirme. Se pa yon bagay kòmsi m ta di w m ap kache dèyè l, men se lasosyete ki konn sa. Men tout peyi Dayiti, wi, bon, yè, avan yè, kiyès yo t ap di ki te vòlè? Se tout popilasyon, tout laprès an jeneral, ki moun yo te konn site? Se pa t moun Martelly yo. Martelly vini, yo site non moun Martelly yo jodi a. E Privè, yo pral site non yo talè. Oubyen kòmanse site non yo deja. Donk, pou yon pakèt kò, yon pakèt dezòd ap fèt tou. Ou konprann? Yo di pa gen kòb nan kès leta, epi y ap jwenn kòb pou yo fè si, pou yo jwenn kòb pou yo peye palmantè, oubyen pou yo di y ap bay palmantè. Enben, deja se yon gwo dezòd li ye. Donk la, se la structure de l'État qu'il faut pou ranje. On grenn moun, on grenn moun, Gary, ou panse on grenn moun kapab vin ranje peyi an? Li pa kapab, monchè. Ou wè, ann di klè avèk Michel Martelly. Michel Martelly, tout moun konnen l antre de bòn fwa. Tout moun konnen l vini pou l fè yon bagay serye. Li kòmanse fè yon bagay serye. Men la structure de l'État manje l. Structure de l'État manje l, li senp wi. On nèg k ap di moun vòlè, moun vòlè. Martelly pa menm konn, Martelly gen de moun li pa menm konnen ki te vòlè menm. Bon, men menm pèsonèlman, m ap di l gen de moun ke m wè ki pa t gen yon goud ki antre anndan kote m ap achte machin menm ki se komèsan, paske m gen, m se yon nèg ki renmen bay, men m wè moun sa ap achte prèske menm machin avè m. Oh, non sèl. Ki pa t anyen. Anyen ditou. Non sèlman yo achte machin ou genyen an, ke m konnen an, yo gen byen, yo gen anpil biznis, yo gen anpil milyon. Yo annik monte yon konpayi, epi yo tonbe fè kòb sou Michel. E yo pa t menm nan Michel, gen nan yo, e nan madan Maniga yo te ye. Epi yo, egzakteman. Ah, ou konnen, m konnen. Mwen, m konnen, ou konnen, bon, ou se youn nan pi gwo jounalis nan peyi a. Men sa yo, ou menm ki pwòch Michel Martelly an, ou menm ki pwòch Michel Martelly an, yo mete w nan menm sak ak tout moun sa yo, tandiske gen de bagay ke Michel pa menm konnen. M pap di Michel pa konnen non. Wi. Mwen di w gen de bagay ke se avan yè m ap di Michel 1 2 3, Michel ap di m e pa vre. M di wi 1 2 3. Ou konprann? Sa vle di ke se Depi w fè yon konvèsasyon, depi yon moun fè yon konvèsasyon kounye a ak Michel Martelly, lè w di l sa moun fè sou rejim pa l la, li di e manti. Li di e manti. Epi kòmsi m ta vle di w, lè w detounen dè milyon dola, epi w fè tout moun wè richès ou, ou ekspoze l, epi w te bò Michel Martelly, epi kouman pou Michel Martelly fè pa konnen an? Men tande, m pral di w yon bagay ankò, Gary. Si jodi a n ap pede joure, e se pwoblèm sa a m gen avèk fè mwen pa jwenn anyen nan bagay yo. E si n ap pede joure, joure moun ki te vòlè epi n pa vin di men ki bò moun yo vòlè. Moun yo pa vòlè non, Gary. Non, yo pa vòlè. Menm si m gade menm avè w nou di, menm misye a pou long Range Rover, misye avan Martelly e taksi l t ap pran. Ou la, epi kounye a la nou pa ka jistifye l. Nou kanpe n ap di moun vòlè epi nou prefere joure moun nan radyo. Avan Martelly pa t gen anyen, pandan Martelly an, li gen yon building 8 etaj. Enben, ekoute, Kote l bare kòb sa? Ekoute, fòk Leta sanksyone moun sa yo. E pa Privè avèk komisè gouvènman, yon grenn moun ki pral mete vi an je. Talè moun sa yo fè de dezòd. Èske w konprann? Yo gen kòb nan men yo podyab Danton. Danton, 10 ti piti tankou Danton pa ka fè sa l ap fè a. Se lalwa ki fo, il faut venir avec la loi. Epi tout sa ki di pou yo fè, trase ba yo 1, 2, 3. Epi pou nèg sa yo peye. Pwen final. Epi ou konn sa k pral pase? Pwochen moun k ap vini an, peyi a ap kòmanse pran souf. Monchè Edo, m sonje m te konn pale avè ou lè m al Jakmèl. M konnen w ap plenyen, ou pa janm gen kontra, ou pa janm gen anyen pou goumen w goumen pou Martelly. Tout, pa gen moun ki ka di ou fè anyen sou Martelly, kòm senatè de la Repiblik, wi. E jodi a, pi fò moun ki pa t nan Tèt Kale, ki pa t zanmi Martelly yo, yo miltimilyonè, yo rich. Yo rich. Bon, sa yo se sistèm nan pou n chanje, pou pwochen gouvèneman an, tankou jan m di plizyè moun k avè mwen, ki nan ekip pa mwen, m di yo pou n chanje l. Paske chanje, pou chanje vi moun yo sosyalman, il fo ke w kòmanse pa chanje Leta. E se Leta ki pral bay moun liy, ki bay moun, wè, m pral ba w egzanp. On nèg ki prale nan ladwàn, kèlkeswa nèg la, ke l se yon senatè, ke l se yon komèsan, kèlkeswa moun, li toujou al bò kot direktè a pou retire yon bagay pou li. Wi. Wè, ou dakò, sa se koripsyon li ye tou. Se konsa menm. M al nan bagay ki pi piti an, se koripsyon. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, Edo. Ou konnen l al kot direktè a. Si direktè a pa fè l pou li, l ap jwenn yon raketè fè l. A wi, enben se sa m pral di w. Se sa m pral di w ki fo korije. E l ap peye mwens kòb, e machin nan, oubyen sa l bezwen ap sòti kanmenm. Enben, se sa fè m di w, se ti bagay sa ke nou tout ap kouri dèyè tout gwo vòlè yo, epi nou menm, nou menm, nan mitan nou, nou menm pèp la, lè n pral peye Leta, nou tèlman met nan tèt nou ke Leta ap vòlè, ke minis ap vòlè, direktè ap vòlè, ce qui est peut-être vrai. Donk kounye a nou menm tou, nou vin vòlè tou. Nou vin antre nan koripsyon san n pa wè. Paske lè w rele yon direktè, ou mande l yon sèvis pou retire kòb sou kòb Leta, se koripsyon l ye. Men w tèlman konnen ke direktè ap fè l pou yon lòt moun, l ap fè l pou senatè, ou menm ou antre ou fè l tou. Mwen minis, ansyen minis finans, Michel Martelly a, le dernier, e Lalo, mwen misye kouri, misye jete l wi. Bon, yo di misye Miami. Bon, ekoute, ekoute, petèt ke l kapab pè. E de bagay ki pou fè l kouri, e si w kapab pèmèt mwen di l. Se oubyen li te nan vòlè vre, oubyen li gen pèsekisyon politik. E de bagay. Li ka pè ke arete l vre, yo arete l san ke pa gen anyen nan men yo vre, arete l paske yo ka fè l. Dayè, ou wè ti nonm nan, yo te mete l nan prizon, e pou 7 oubyen 5 jou oubyen 7 jou, e poutèt bouch li, swadizan. Men nou pa konn vrèman. Donk, men menm kòm senatè. W ap pale de responsab BMPAD la? BMPAD la, ou konprann? Men kounye a, fòk nou menm, toutotan ke pa gen yon nòt ki sòti de ULCC oubyen de Cour supérieure des comptes pou di moun fè, pou moun di moun fè kap di oubyen vòlè, yon moun pa ka di vòlè menm si l vòlè. Wi, men kanmenm. Tankou moun nou sot pale a la, Gary. Nou pa byen site non. Men tankou moun nou sot pale a k ap woule Range Rover jodi a k t ap pran taksi. K t ap pran taksi. Men ekoute, ekoute, nou tout wè l vòlè. Men tout moun wè l vòlè. Men nou pa ka kanpe pou n di l vòlè. Paske fò nou gon prèv nan men nou. Menm nan fwon n gon V. Men fòk nou gen estid, fò nou kòmanse fè peyi. E pou n fè peyi, se konsa pou n kòmanse fè li. Fò nou kapab mete yon bagay legal, yon bagay legal pou n di, apati de tèl bagay, men sa misye te fè. Men menm bagay la k pral pase sou Privert tou wi. Apre Privert la, ou pral wè vi lòt moun yo ap chanje tou wi. Wi, enben se sa m di w wi. Li pa lòt bagay. Sa k fè la, sa k fè sa ap fèt? Se paske nou pa genyen estrikti Leta ki yo pa janm vle mete, yo pa janm vle fè l mache. Kou yo fè l mache, gen nèg k ap konnen yo pa ka met pye yo la, yo pa ka foure dwèt yo la, yo pa ka avanse la. Y ap konnen si y avanse la, men sa y ap jwenn. Men jodi a la, tout nèg ki fin fè tèl bagay, y ale, e men jodi a, tankou jan m sot toutalè a, se yo k ap di moun vòlè ankò. Edo, poukisa m wè pifò nèg ki pwòch Martelly yo, nèg ki fè anpil lajan yo, yo annik fè de konpayi epi yo ba yo kontra, yo soukontrakte yon lòt bon konpayi epi yo fè milyon, paske nou wè konbyen milyon yo, paske yo nan tout, yo nan tout estrikti nèt. Tout sa k gen nan peyi a e konpayi an k parèt. Poukisa ou menm kòm zanmi Martelly, senatè de la République enfliyan, ou pa t janm monte yon konpayi bidon tou menm jan pou te fè lajan? Bon, ekoute, e pa t rèv mwen, e fò m di w byen, je suis un homme de la province. E kan ou se yon nèg de la province, yon nèg ki tankou mwen menm, yo di m pèdi manda senatè m nan. Poutèt kisa yon nèg di m pèdi manda senatè? Paske m pa fè kòb. E mwen di misye, èske se te mon intérêt? Jodi a la, m se youn nan nèg ki bò kot Martelly ki dwe labank jiskaprezan. Pandan ke m fè 5 an m ap sipòte yon pouvwa, ou konn Michel avè m kijan nou ye. Wi, m konnen. Ou konnen depi 27 an. Donk, jodi a, m ta sipoze, si m te antre nan Leta a pou vòlè, m ta sipoze peye tout dèt mwen. E jodi a, les preuves sont là, m dwe kay mwen ipoteke, kay papa m ipoteke, m fè biznis. Donk, tout prèv mwen la ke j'ai des dettes. E dèt yo la. E m pa gen kòb lòt kote. M pa gen kòb lòt kote sere oubyen madanm mwen oubyen yon moun, tu vois. Donk, c'était pas mon intérêt. C'était pas mon intérêt paske menm si m travayè, m ka travay, m konn travay, m konn fè kòb. Ann tounen sou palman an. E, bon, nou bouke. Lè nou di nou bouke, se tout peyi a ki ta renmen gen yon solisyon. E poukisa jodi a, ou pa rele Jakito pou di li sa, voye fèy de wout la pou ou, pou bay, pou fè objeksyon sou sa w gen, pou fè objeksyon de fason aske rapidman ou pran konesans de sa k pral genyen pou kapab demen al patisipe nan asanble a pou nou kapab debloke peyi a, ke se swa yon vòt an favè oubyen kont, men nou gon solisyon k sòti paske sitiyasyon sa fè nou menm nan palman parèt kòm de moun ki pa nasyonalis e de moun tou k ap defann de enterè pèsonèl. Egzak. E bon, ce maten, m pale avèk mesye Privert, ki se yon zanmi, nou tout konn sa de trè lontan tou. Men pwoblèm nan, se pa mesye Privert, men mwen di l tout tan, se pa mesye Privert nan sans kòmsi si l ka ret prezidan ou pa. E l'intérêt de la chose, c'est que se jan nèg yo ap fè, gen de moun k ap negosye, k ap negosye au nom de Edo Zenny. Wè, se sa nou pa vle a. E se sa pwoblèm. E la pwoblèm nan vin grav lan, se ke moun nan ap di, se ou tande dènyèman yo di w ke nou mande 4 pòs. Wi. Men kote men mwen janm konn bagay konsa. Èske se vre tou? Èske se vre tou? Non, èske se, non, se te alagan, petèt, a moun ki te di l la, se Bien-Aimé, li a 80 pousan fo. Wi. Pou m pa twò ale, paske se politik Bien-Aimé ap fè, se wòl li, se djòb li, se son boulo, se menm jan avèk Moïse, Moïse konn fè djòb l ap fè a. E jodi a, n ap di klè ke si Moïse te popilè lan Nò, li ta ka bay anpil pwoblèm. Wè, li ta ka bay anpil pwoblèm. E li popilè dan Lwès e kèlke kote ki fè ke li rive kote li rive a. Men si li te popilè nan Nò, dans le grand Nord, li t ap prezidan peyi a. Ou dakò? Wi, m dakò. M dakò. Donk, li klè ke se yon kesyon, yon nèg ki senatè, jodi a m senatè de la Repiblik, men se pa kado yo fè yon nèg lè w rive senatè. Men jodi a, si gon bagay k ap fèt pou peyi an, e men menm pèsonèl m pa konnen, alò m pral fè nèg swa bare m devan palman an demen, swa tire sou machin mwen, swa voye wòch tankou jan yo te voye wòch la, oubyen swa endekse m. Men si m pa konnen anyen, si m pa konnen m pa ka chita lan sal lan, se kou jan m te di, il faut que feuille de route la vu, korije pa tout ekip yo, ni mwen, ni ekip pa m, ni moun ki nöt, ni moun ki nan opozisyon, ni moun ki sou pouvwa. Li pa kapab fèt a 2 grenn moun, 3 grenn moun, epi al pwopoze l nan asanble. Nan asanble. Fò tout moun genyen, e tout, e majorite oubyen 90 pousan e moun dakò sou li, depite ak sa dakò, epi kounye a nou fè kontinyasyon an, nou annik fè l, men s on fòm, epi peyi debloke. Enben, se senp. Dayè, men menm m pa gen okenn enterè nan peyi bloke, non. Pa sèlman kòm politisyen. E kòm biznisman. Kòm biznisman an premye, men kòm politisyen, m pa gen okenn enterè l bloke, non, paske j'ai passé 5 ans sou Martelly. E si m te di se pou kòb, se pou bagay, bon, kisa m te gen nan men m? M pa gen okenn enterè kenbe pouvwa ni pou Martelly, ni pou lòt moun. Jodi a, m gen enterè, 5 mwa, 6 mwa m rete a, konpoze avèk moun ki la yo. Li senp wi, si m ap fè politik tradisyonèl la, m pa gen pou m konpoze pou Martelly ankò. Non. Paske je n'ai rien. M pa gen anyen m te fè a Martelly. Dayè, se nan dènye moman yo, ansyen premye minis Laurent Lamothe ki se moun mwen, oubyen moun mwen, oubyen m te panse moun mwen, oubyen se moun mwen, enben l te tagèt mwen. M pa janm gen anyen sou bagay, e tout bagay yo se Reynold di, se lòt moun. Bon, ou konn bagay yo, m pa pral joure twòp non, paske ou konnen Reynold la e moun tout moun, e moun nou tout. Donk, nou al di nenpòt bagay sou li. Men se pa nou menm ki te fè anyen, menm ti motosiklèt, menm ti bagay raz ke nou te ka pase. Men jodi a, m pa ka ap batay, m pa ka ap batay pou le pouvoir de Martelly. Ou konprann sa m vle di w lan? C'est un ami, l ap ret zanmi, men jodi a, m gen bagay pa m tou pou m gade. Ok, Konprann? Si m ap konpoze, si m ap konpoze jodi a, m ap konpoze a Jocelerme Privert pou m di li, nou pa pral nan kite Danton ap fè dezòd, nou pa pral nan fè moun kouri e kite peyi yo. E si gen moun ki, menm si ou sot pale de Lalo, menm si Lalo ta kouri, men gen de bagay nan Leta, gen de estrikti nan Leta ki ka fè l tounen. Men fò vin a prèv yo, fò vin a prèv yo pou fè yon manda entènasyonal dèyè l pou fè l vini. Lè w fin jwenn li koupab. Lè w fin jwenn li koupab. Egzakteman. Men se sa fè Se pa nan tèt ou non pou moun nan koupab. Se avèk prèv. Egzakteman. Se pa paske ou di ke misye te gagote, misye gagote. Non. Nou pa ka fè l konsa. E peyi n ap fè. E pa yon ravin ki nan men nou, se yon peyi ki nan men nou. Nou gen pou n di, 1, 2, 3, pou pwochen moun k ap vini yo, pou yo konn sou ki jan pou yo abòde, kisa pou yo fè lè yo nan Leta. Ki chans nou gen la pou asanble a fèt demen e reyisi? Bon, men menm, m panse 50-50. Men menm, mwen la, m ap tann jiskaprezan, li mèt minui. Si yo voye fèy de wout la pou mwen, e m ap toujou gade, paske lè yo konn bezwen mwen, yo voye sou WhatsApp mwen. Lè yo konn bezwen mwen, yo di m reyinyon tèl lè a 1 è di maten. Lè yo konn bezwen mwen, yo di m tèl bagay. Jodi a, m panse se yon bagay enperatif, se yon bagay eksepsyonèl. Il faut que le sénateur Gény ait cette feuille de route pour que mwen menm avèk tout ekip mwen pou nou gade, pou nou gade sa n ap fè. Dayè, je suis dans, mwen nan yon gwoup, e gwoup la gen dwa pran yon desizyon ke m pa renmen. Mwen kanpe an mitan gwoup la, m di, ekoute, nou p ap ka fann la. Se pa paske gwoup la di li anti Privert pou m kanpe m di m anti Privert. Oubyen m di viv Privert. Non, nou tout kapab bay opinyon nou pou nou ale, paske chak moun gen ide de yon peyi. Chak moun gade kijan yon peyi ta dwe mache, e se ide yo pou nou fè met ansanm ki pou fè ke nou vin jwenn yon solisyon ki pou fè peyi a mache tankou tout lòt peyi, tankou la Repiblik Dominikèn ki pi pre nou la. Ou nan Jude ou Jovenel? Jovenel, 100%. Jovenel. Jovenel, 100%. E la, m pral leve yon defi nan Sidès la. Paske Jovenel te pèdi, Jovenel te pèdi aka, e Jude te fè 43 000 vwa, Jovenel te fè 13 000 vwa. Kounye a, maintenant je suis le chef, mwen chèf kanpay Jovenel dans le Sud-Est. On va voir. C'est-à-dire? On va voir. C'est-à-dire, on va voir si m ap fè 13 000 vwa sèlman. Mais jusqu'à. On va voir. Et Lambert, et Joe? Ah, Joe est un ami, est un ami de longue date. M ap sipòte Joe, se afè pa m li. Men m ap sipòte Joe. Fò Joe ta pase, fwa sa. Non, ekoute, Joe te fè yon erè kapital nan Sidès la, tout ekip li te divize avèk ekip pa m, nou te gen yon divizyon absoli. Tout moun pèdi. Pa gen moun ki genyen, non. Menm kouzen m ki te kandida pou majistra, li pèdi a 13 vwa. Mwen pèdi. Wi, nèg la gen 13 vwa. Nèg la bat li a 13 vwa anplis. Men kisa k pral fè diferans nan fwa sa? Non, je suis, mwen chèf kanpay la. Ah, e sa, ou konn sa m vo, ou konn sa m vo nan komin mwen. M konnen, m konnen. Komin mwen, m ap ba w ti egzanp, m fè 83 000 vwa pou m senatè de la République. M konnen. E Éric Jean Charles, Éric, comment il s'appelle? Père Éternel, fè 55 000 vwa. Li fè 55 000 vwa pou l rive kote l rive a. E sa k fè si yo te kite m kandida, yo t ap gen pwoblèm. Yo t ap gen, paske se pa kesyon de ni entèlektyèl, ni gen lajan. Se sa. Sa vle di ou menm sèlman te fè plis vwa ke Eric Jean Baptiste à travers le pays. Ah, men byen si, ke m te nan senkyèm pozisyon. Gade kiyès, gade nan ki pozisyon m t ap ye, m t ap nan katriyèm. Non, men se paske w kandida o Sena, wi. Lè w kandida a la prezidans, yo p ap vote w konsa, non? Ah, e pa vre, monchè, e kounye a. Bon, Steven Benoît, bon, Steven Benoît ta fè plis vwa à travers le pays, paske pa gen moun ki te fè plis vwa pase Steven lè l te kandida o Sena. Ah, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Steven bese. Se zanmi mwen, se zanmi mwen, lwa ka 200 goud la, sou salè minimòm nan. Li pase. Salè minimòm nan pase. Li te gon bagay ki te mennen l kote l ye an, e pa figi l yo t ap achte, pèp sa pa konn achte figi moun. Li te gon bagay nan men li ki te vo yon bagay. Jodi a, li pa gen gran choz nan men l. E kisa w gen nan men w menm pou w ka di w vo yon bagay nan Sidès? Men menm, m gen yon pakèt bagay nan men m la, nan Sidès. Nan Sidès, se mwen ki still e rete vivan e avèk pèp la anndan an, paske se pa djòb mwen non, men m se yon nèg sosyal. M se yon nèg sosyal. Pa bliye ke jodi a m gen plis ke 350 mezon konstwi bò Edozeni. Se pa le sénateur non. Se senatè a pa gen. Edozeni. Edozeni. Si m pou pran senatè a, n ap dirije yon pakèt bagay nan Sidès la, tankou boulva Pétion Bolivar la anba. Se bagay pa mwen lè m te majistra. Ke lè m vin senatè, m vin gen pouvwa. Epi mwen kanalize nan Petro Caribe a, m di fè sa pou Jakmèl, fè sa, fè sa. Men jodi a nou pa pi mal Jakmèl. Nou pa bon a 100%. Sa n te swete yo, paske Martelly la, l te konn ap dòmi lakay nou. E pa w sot di m la Jovenel ap prezidan? Non, je n'ai pas dit que Jovenel ap prezidan, non. Mwen di Edozeni 100% dèyè Jovenel. Ah, m te konprann se sa w te di. M te konprann se sa w te di. Non, m pa gen pouvwa sa pou m di sa. Men dans le sud-est, e Jovenel te fè 13 000 vwa, e Jude Célestin te fè 43 000 vwa. M pral batay avè l. E sa m di w. M pral batay avè l e m di w, m pwomèt ou, pwochèn fwa n ap pale aprè lèzeleksyon, kan m ap vin avèk dokiman mwen, w ap wè konbyen vwa m ap fè dans le sud-est. Jovenel ap fè. Mèsi anpil, Edozeni. Mwen, se mwen pou remèsye w. Haïti Débat.